Gon bagay m pa fin twò konprann. Pou mwen ki pa viv 7 fevriye 1986 la, paske m fèt plizyè ane aprè, youn nan bizarri m twouve ki genyen nan istwa resant, nan istwa resant peyi nou an, se konstitisyon 29 mas 1987 la. M pa ka konprann bagay sa. M ta renmen on moun ki te viv epòk sa a esplike m anomali sa a. Kòman nou fè ponn yon konstitisyon nan apèn 1 an? Nan yon kontèks ki osi detèminan pou rès istwa yon nasyon, nan yon kafou ki osi desizif pou avni yon pèp, kòman nou fè gen yon konstitisyon nan apèn 1 an? Paske wi, Jean Claude ale 7 fevriye 1986, referandòm nan, m kwè se te yon referandòm, li fèt 29 mas 1987. Donk, kòman nou fè deja nan apèn 1 an, nou deja gon konstitisyon ki pare pou n vote l? Yon moun ki te viv epòk sa a, kòm mwen pa konn tout istwa konstitisyon sa a, yon moun ki te viv epòk sa a, m ta renmen li esplike m sa.